Et voilà, mesdames, mademoiselles, messieurs, votre attention s'il vous plaît. À l'occasion 20e anniversaire, l'église Holy Nazaréen, dirigée par pasteur Léo Pierre, a présenté pour la première fois dans Miami, dans gwo legliz Batis Bethel la, la Familia Deronette. Mezanmi, se pa ni de, ni twa Deronette, men se tout fanmi an k ap debake. Sis frè, sis sè, plis madam Rodilon Deronette, égale la Familia Deronette. Wi, vin koute tout nouvo e ansyen mizik les frères Deronette yo non. Se samdi 28 fevriye a 7 è PM. Se nan gwo legliz Batis Bethel la ki sitiye nan 17601 Northwest Dezyèm Avni nan lakou Miami. Admisyon 20 dola alavans, 25 alapòt. N ap gen plizyè dòt atis evanjelik k ap pèfòme, Sè Yvna Simon, Sè Naomi Busseret, Sè Joline Romelis, Bwòdè Max. O o, moun Broward yo, pa bliye non, dimanch k ap premye mas, La Familia Deronette ap nan lakou Pompano Beach. Se nan 916 Nò 10 Katriyèm Street nan lakou Pompano, 33060. Admisyon 20 dola alavans, 25 alapòt. Moun Miami, samdi 28 fevriye, moun Pompano Beach, dimanch premye mas. Vin moutre La Familia Deronette kòman nou konn akeyi moun lakay nou non. Pou plis enfòmasyon, w ap rele Sister Luna, 786 541 45 90, 786 541 45 90.